Mezanmi, sa se yon bon nouvèl. Vòl Pòtoprens pa Kiba yo ap reprann jou k ap 15 jiyè 2024 la. Vòl sa yo te kanpe. Ebyen, Sunrise Airways ki fè vòl soti Pòtoprens pou ale Kiba, li anonse jou k ap 15 jiyè 2024 la, vòl sa yo pral reprann. E se enfòmasyon sa a nou pote pou ou. Wi, se yon bon nouvèl, paske ou menm ki gen viza Brezil la, ou kapab itilize Sunrise pou fè eskal Kiba e de Kiba pou kapab vini nan LATAM pou kapab rantre Brezil. Bon nouvèl pou ou, paske vòl Sunrise Pòtoprens pa Kiba yo pral reprann 15 jiyè k ap vini la. Zanmi mwen yo, bonjou. Kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Byenvini sou chanèl Info Voyage TV. Sou chanèl sa ke ou konnen tout enfòmasyon ki gen pou wè avèk vwayaj, n ap pote l pou ou san sere kras. Ebyen deja nou swete w byenvini, ou menm ki apèn rive sou chanèl la. Ou menm zanmi ki deja abòne avèk chanèl la, nou remèsye w paske w abòne avèk chanèl la. E n ap mande w pou w pataje, kontinye pataje videyo nou yo, epi bay yon like, afin ke YouTube kapab rekòmande chanèl la pou plis moun, epi ansanm ansanm nou kapab avanse. Alò, ki enfòmasyon nou vin pote pou ou osijè de Sunrise, konpayi avyon ki fè vòl Ayiti, Kiba. Nou konnen depi mwad fevriye a, èpòt la te bloke, pa t gen vòl ki te kapab fèt. Nou te konnen anpil moun ki te pèdi vòl, ki te rate vòl yo, ki te gen pou te soti pa Pòtoprens pou ale Kiba, e moun sa yo te gen viza Brezil. Moun sa yo te jwenn anpil difikilte paske vòl yo te kanpe, yo pa t kapab fonsyone de Ayiti pa Kiba. Ebyen, enfòmasyon an ki sa l ye, apati de 15 jiyè sa la, Sunrise fè konnen l ap rekòmanse avèk vòl yo de Ayiti, Pòtoprens, pa Kiba. Ebyen, ki sa k fè nou vini avèk enfòmasyon sa pou ou sou Info Voyage TV? Paske nou konnen gen anpil moun ki gen viza Brezil la, ki fè pakou yo de Ayiti pa Kiba, de Kiba pa Brezil. Ebyen, yo achte tikè yo nan Sunrise, epi lè yo rive Kiba, yo pran yon lòt avyon ki se LATAM, ki fè vòl de Kiba pa Brezil, epi yo antre Brezil san pwoblèm. Alò zanmi m, ou menm ki gen dwa te konnen enfòmasyon sa a, oubyen ki pa t konnen l, ou menm ki pa t konnen l, w ap pataje videyo sa a pou anpil lòt zanmi kapab jwenn. Depi w gen viza Brezil la nan men w, ou ka pran viza touris Kiba a, epi pou w fè eskal pa Kiba e de Kiba pa Brezil. W ap depanse mwens kòb de si w te pase pa Sendomeng oubyen ou te pase nan vòl k ap fèt de Ayiti pa Providencial, Providencial e Jamayik, e Jamayik Brezil. W ap depanse mwens kòb paske vòl sa yo ki fèt de Ayiti Providencial, Providencial Jamayik, Jamayik Brezil, fòk ou gen 1000 dola pòch. Men vòl ki soti dirèk Ayiti pa Kiba, Kiba Brezil, ou p ap bezwen gen kòb pòch. E y ap koute w mwens kòb ke lè w te fè pakou pa Sendomeng e lè w te fè pakou pa Providencial, Providencial e Jamayik, Jamayik Brezil. L ap koute w mwens kòb. Ebyen, se sa k fè nou vini avèk enfòmasyon sa pou ou sou Info Voyage TV. E Sunrise ap repran vòl ki te kanpe yo apati de 15 jiyè sa la, soti Pòtoprens pou ale Kiba. Alò, ou menm ki te gen plan pou vwayaje, ou menm ki te gentan gen viza Kiba, ou menm tou ki gen viza Brezil la, ou mèt fè kè ou kontan paske vòl soti Ayiti pou ale Kiba yo ap reprann apati de 15 jiyè sa la, e w ap kapab gen opòtinite pou vwayaje soti Ayiti ale pa Kiba, e si w vle vin Brezil, de Kiba pou vini Brezil. Men kòman vòl y ap fèt? Vòl yo ap fèt se chak lendi soti Pòtoprens, Kiba e Kiba, Pòtoprens. Men ou menm ki ta bezwen soti pa Pòtoprens, ki p ap bezwen vwayaje retounen soti Kiba pou ale Pòtoprens, w ap sèlman bezwen pou w kapab gen yon rezèvasyon otèl. W ap bezwen gen yon rezèvasyon otèl e pou lè w rive Kiba pou w kapab oubyen ou fè yon ti poze pou tann vòl w ap pran soti Kiba pou vini Brezil la. Men fasil, konpayi avyon ki fè vòl sa yo, li rele LATAM. E se pa vòl ki koute trè, trè chè, zanmi m. Nou kapab di w enfòmasyon sa a, ou kapab pataje videyo a pou ka anpil moun kapab jwenn enfòmasyon sa a, afenke zanmi ki bezwen, ki gen viza Brezil la, men ki pa konn kòman pou yo fè pou yo vwayaje, y ap senpleman bezwen pran viza touris Kiba, viza tranzit Kiba, ki pa difisil. Nan yon lòt videyo, n ap vini avèk kòman ou kapab fè demand lan an Ayiti san pwoblèm. Alò, pa bliye zanmi m, ou sou chanèl pa w la, chanèl Info Voyage TV, chanèl k ap enfòme w tout enfòmasyon nan sous e nan bon ti mamit. Pa bliye ke kote OIM, gen anpil moun ki te gen randevou nan OIM, men ki pa t kapab depoze tou. Men gras a Dye, nou resevwa enfòmasyon ke nou gen anpil zanmi pa nou ki depoze nan nouvo dat OIM te vin bay yo. Se sa k fè n ap rete veyatif sou chanèl la. Tout enfòmasyon nou konnen ki nesesè pou ou, n ap pote l. Paske OIM gen pou l pataje yon nouvo dat, kilè k ap gen randevou pou viza imanitè. Ebyen, n ap rete tann, nou kwè apre ke l fin resevwa tout moun ki te genyen nouvo dat nan mwa mas, mwa davril ki pa t kapab depoze, men k ap depoze aktyèlman la san pwoblèm nan mwa jiyè sa a la, apre ke l fin resevwa moun sa yo, nou kwè li pral pibliye yon nouvo dat pou nou kapab jwenn, pou nou pran randevou viza imanitè. Ebyen zanmi m, se tout enfòmasyon sa yo nou pote pou ou. Rete konekte avèk nou sou chanèl la, sou gwoup WhatsApp nou, nenpòt enfòmasyon ki tonbe osijè de randevou viza, e randevou viza touris, randevou viza tranzit, n ap pote l pou ou sou chanèl pa w la, chanèl Info Voyage TV. Ke Papa Bondye kapab kontinye beni w. Pa bliye, ede nou avanse avèk chanèl la e pataje videyo nou yo. Bay yon like afin ke chanèl la kapab grandi e YouTube kapab rekòmande chanèl la pou plis moun. Epi enfòmasyon yo kapab rive jwenn anpil lòt zanmi ki ap bezwen enfòmasyon yo. Ebyen, se tout enfo sa yo nou te pote pou ou. Nou mande ou kapab rete konekte avèk nou. Nou va rewè ankò nan yon pwochen videyo. Tchaw, a la pwochèn. Ke Papa Bondye kapab beni w.